Westerlie nan prizon Florida. Aktyèlman m ap pale avè nou la. So, enfòmasyon sa, m panse l ka fè moun kontan, men gen moun tou ki ka tris. M toujou di, e Kada la pou l bay enfòmasyon sou pèsonaj piblik. So, enfòmasyon sa nou pa bay li pou n detwi Westerlie. Men, kòm se enfòmasyon m bay sou paj mwen, m bay li epi tou li vin yon public information. So, jan n ap gade an, nou wè tout enfòmasyon nan ekran nou, ke yo arete Westerlie, Florida. Li t ap kondi san lisans. So, chèche lisans, li pa gen lisans. So, pa gen anrejistre. So, m pa konnen lendi, sa k ap fèt. So, mesye kontakte, m pa pral bay twòp detay. Bon, sèl sa m konnen, Westerlie nan prizon aktyèlman n ap pale an la. So, gon lòt enfòmasyon nou te ka bay, but n ap sere l. Kondwi pitit, yo pranl sou highway 2 fwa pitit, san lisans, fanm nan pa al nan kot. Oh oh. Y arete fanm nan sou dezyèm fwa oubyen twazyèm fwa a. Bon yo pa gen lisans lap kondwi, li pa relem poum fè lisans pou li. Lap bay speed, lap bay speed. Fanm nan pa nan gad nan prizon nan li nan gad a vue. Non yap metel nan prizon pou li peye pou li poul vin peye yon kòb pou yo bèl li out. Wi 500 dola wi m tande pou yo lagel la. Vi pa kouri di moun nan li nan prizon, li nan prizon, li nan prizon. Se tou nòmal, tande. Se tou nòmal lè yo antre avèk yon moun, yo fè foto, yo fè tatou. Yo fè foto An ti tatou. fèmen koko w. Ann di w, moun ki di 500 dola k pou lage l la e pa vre, bagay yo pa fèt konsa. Westerlie nan prizon depi premye. Jodi a konbyen? Jodi a 3. Li fè premye, li fè 2, jodi a 3. Pou 500 dola Westerlie ta fè tout jou sa anndan prizon? Non, men ou pa konnen sa pral E pa pwoblèm kòb li gen, li gen dwa Non, jis moun nan ki di prizon a. 500 dola pou lage l la, sa vle di 500 dola ki pou pral Paske 3 si yo jou voye anndan screenshot ban mwen, se sa k nan record lan. Antouka, nou chak ap, nou chak ap opine, nou chak ap bay opinyon pa nou. Sou sit m pa konnen, pou n al gade a atik kòd penal sesi sela, n ap wè tout pakou yon moun ki, ki, Sèm, atik kòd penal sa w ap di l la Frans la pa janm lage. Mes amours sa nou sot tande la se Westerline ki nan peyi Etazini kote lapolis mete lapat sou li kote ke li te nan yon machin gen de fason ke lapolis kenbel la se paske li pa gen lisans ensi ke yo retwouve anpil bagay nan machin li paske nou konnen Westerlie li menm se yon machann pate li ye. Isi ou pa kapab fè anyen ilegal, tout bagay dwe genyen e papye pou sa. Sètadi Westerlie li menm li fèk vini, li pako gen yon antrepriz, l ap fè ti kòb li pou l kapab òganize li, men malerezman se move nouvèl ki tonbe pou li nan peyi Etazini, mèzamou.